Mezanmi, mwen t ansanm avèk Shabba, tout moun te konnen mwen t avè l. Kidonk, li te vini isit Montréal, sa fè 3 mwa edmi. Mwen ansent, mwen pral gen 4 mwa, Shabba di timoun nan pa pitit li, li pap okipe l. Sa m pa ka pale nan Facebook la? Se yon atis li ye, sa m ap retire a? M di m pap retire pitit mwen pou fi a ap di m retire pitit mwen. Kounye a m granmoun, m granmoun pou m ap nan retire timoun, m twouve w byen dwòl. M ap fè videyo m ap vin di konsa pa bezwen met sa nan Facebook, se yon pwoblèm li ye? Kisa sa pa ka met nan Facebook la? Oh, m gen vi m, m gen vi m, mwen fè sa m vle, nèg la pa okipe m, nèg la pa okipe m, kounye a la m ansent li pa okipe m pou moun ap vin di m konsa m granmoun. Non, m fè sa m vle, m granmoun, ou pa gen pou ap di m sa pou m fè. On bagay pa sos sa rete lakay ou si w ansent pou mennen lopital pou retire l. Sa pral retire a granmoun konn ap retire timoun, m konn sa timoun nan pral devni demen si Dye vle. Fi sa ap plede di m pou m retire timoun nan, m konn sa timoun nan pral ye demen si Dye vle. Si Shabba pa vle okipe timoun nan, m ap degaje m ansanm avè l, men l pa ka di m konsa ke pou m retire timoun nan, m p ap retire l, m p ap retire l, m p ap retire l. Lè w renmen yon nèg se yon pitit pou fè pou li pou santi w anfòm, mwen la, m gen 4 mwa la, li pa vle voye anyen pou mwen, li pa voye yon goud pou mwen, m pa ka jere biznis mwen, m pa ka kanpe nan biznis la, m jere biznis mwen. Kidonk se pa tout bagay pou m Facebook konnen. Kisa m pa tout bagay pou m Facebook konnen? M granmoun, mwen ansent. M ka di sa moun Facebook pral lapide m. Ke yo lapide m. Ke yo lapide yo pa t konnen m t avèk Shabba? An men Shabba se moun se sa l ye. Sa w ap vin di m la granmoun mwen ye a. Kounye an la Shabba se yon atis li ye. Si l vin la nan Montréal la, li lage yon pitit nan kòlèt mwen, m pa janm tande l m al sou paj li m wè l pa janm poste anyen. M wè l pa janm poste anyen, genlè l tou mawon l kite Facebook la. M ap chache l avèk limyè m pa ka jwenn Shabba, kounya la men mwen m ansent la, men ni la, kounya m gen 4 mwa la, li deklare m o m gen nèg mwen nan Montréal, li p ap okipe timoun nan. Bagay sa fè m mal. M pa manje, m pa dòmi. Moun Facebook tripotay si yo vle. Si yo vle, si yo vle, si yo vle, m pa moun Facebook, gade fè figi sa li. Non, non, se pou reta fò retire a fò moun pa konnen, moun fè tripotay. Sa pou m retire a? Pit la pou retire. Kòman pou m fè retire l la? Oh, ou ansent ou pa konn pou ki moun pou pa retire. Kòman m pa konn pou ki moun, m pa konn ak kiyès m te kouche, m pa konn pou ki moun timoun nan ye a. Kòman w fè konn ak kiyès? Oh mezanmi men fi ap dim oh pou m retire timoun oh sesi sela ba sak te di w sa te konn kilè m t ansanm avèl oh. Yon bagay pase kote bagay anba kay anndan kay a tout bagay ki pase pou moun deyò lari konnen. Ki tout bagay Facebook e la fanmi m ye e lan Facebook m gen fanmi m e tou nòmal e tout bagay pou m mete nan Facebook se la m gen fanmi. Yo mèt tripotay sa m pa regle pou mwen son bagay ki pa vrè moun fè tripotay men si bagay la vrè se pa.